Men. Ah, maten m leve la papa. Chè, gade yon grangou mesye. Oh! Epi m tande prezidan, prezidan men. Oh! M pap ka sipòte bagay sa non men. Jan bagay yo ye la men, nèg ap fè tèt yo travay wi. Oh! Ok, m sonje yon bagay. Telefòn, tout ti blòdè a telefòn nan men yo, epi blòdè ap grangou nan Pòtoprens. Bon ok, anyen cho menm. Ah, jodi a la m ap brase nèg yo serye la menn. Jodi a nou chaje, depi jodi a isi a nou chaje telefòn. M pral regle, m pral moutre nèg yo sa m peze. Ok, m ap vini menn. Oh, shit! Gade yon piti. Ha! Bon sou sa. M pa di w, e Pòtoprens ou ye monchè. Men l ap vini la, te poze menn. Ayayay. Jodi a bon menn. Bon la gè. Fout bon sou sa. L ap vini ak 3 telefòn la m tou mò. Ah, poze wi baz. Ay. Oh, anben pa gen cho non menn, sa k gen la menn? Ah, ou pa gen chajè menn? Ah, a chajè 10 goud, san chajè 15 goud menn. Konbyen telefòn li ye menn? 3 telefòn. Anben pa gen cho non menn. Isi a, isi a rele yon sèl kontwòl menn. Depi w vini yon sèl kontwòl li tou chaje baz. E pa gen cho m ap tann. Oh, sa a wè, sa e pòm, wouch pòm. Ay cheri. M ap di w grangou m pa ka grangou nan Pòtoprens. Fuck manman nèg yo monchè, m ale. Nèg yo pa pran m ditou ankò. Tonnè kraze. Oh! Gade yon kaka, mèt biznis la mouri. Ki kaka misye fè m la mesye? Oh! M pa dakò wè sa vre non frè. Telefòn isi a. Banm ouvè pòt la mesye, m gade kote si misye la. Gade yon tenten, e pa m pa wè kenn nèg ki t ap chaje telefòn anndan, e pa m pa wè menm pano, menm anyen menm. Oh! Misye bon sou mwen mesye. Hey!